Lagè k ap pale la, se mèsi tout moun k ap tande mwen. Kounye a la, se Jack Lagè. Kòm toujou, m di nou Jack TV, bon, gen YouTube channel mwen. Ban m montre nou kòman ke lè nou rive nan YouTube channel la. Kòm m deja ladan l deja, depi nou rantre la, nou klik nan link lan la kounye a la. Konprann ke n ap gade, tann nou monte. Kote ke si w al gade yon videyo kèlkonk, lè w fin gade videyo a, tankou gade videyo a, tankou ban m jwe videyo sa pou m montre nou, egzanp, konprann? Bon, ankò, se Jack Lagè k ap pale la, sa vle di, jan m di nou an, n ap. Tankou jan depi w ap gade a la, kote w ka like li, kote si w wè m like li la konsa la, konprann? Kote ke gon kote k ap make subscriber, paske mwen menm deja la deja, ki se nan account mwen m ye menm, sa k fè l pa parèt. Kote k make subscribe la kounye a la, sa w ap gade subscribe la, kòm subscribe deja, w ap klik sou li ke di subscribe. Sa vle di kounye a la w vin ka wè nouvo videyo ke m mete otomatikman, ke m mete l, k l ap moute nan paj YouTube ou a. Sa vle di se konsa w ale pou jwenn pou YouTube la, pou wè pou YouTube pa w la li menm. Yeah, depi w monte ladan l, l ap toujou nan YouTube. Sa vle di men kote YouTube la ye, se la. Men w ap toujou, depi w klik nan link ke m voye w la, l ap toujou, l ap otomatikman, l ap gentan voye w nan YouTube otomatikman. Enben ok, mèsi anpil. Se mwen ki la avè nou, se Jack Laguerre, se Jack Laguerre Université, se Jack Laguerre Business. N ap travay pou pi devan. Enben ok, mèsi.